Èske w te konnen ou ka seleksyone kèk moun pou pa wè foto pwofil WhatsApp ou? Ebyen, vini m montre kòman pou fè sa. Pa bliye abòne pou kapab toujou jwenn videyo yo, kite yon like, kòmante pou di sa w ta vle renmen aprann epi pataje l pou fanmi w ak zanmi w kapab jwenn videyo a. Ann ale ansanm avè m. Ou pral nan 3 ti pwen yo. Ou ale nan konfigirasyon. Ok. Ou ale nan privasite. Ou ale nan foto pwofil. Si w kite l nan tout, sa vle di tout moun kapab wè foto pwofil ou, kèlkeswa moun li ye a. Si w klike nan kontak, e la, sa vle di e kontak ou anrejistre sou telefòn ou, sa vle di nimewo ou anrejistre sou telefòn ou, se yo k ap kapab wè e foto pwofil ou. Si m ta mete nan oken, alò okenn moun p ap gen aksè avèk foto pwofil mwen. Si w ta vin e la manman koze an ye, nan la kontak eksepte. Ou pral seleksyone tout gwoup moun ou pa vle kite wè foto pwofil ou yo. E pa egzanp, m ta mete moun sa la, imedyatman moun sa p ap kapab wè e foto pwofil mwen. Si w bezwen retire l, ou pral fè menm bagay la, w ap jis klike nan non li pou retire l. Mèsi anpil.